e ke se yo ki jiska jodi a ki gid prensipal akò ke nou pare pou n al siyen nan fen mwa. Donk, se ki pwen yo te ye? Se dabò nou retounen nan Konstitisyon 1987, se yon aki definitif, pa gen diskisyon sou sa ditou. Dezyèm pwen ki te de konsansis ke nou te genyen, se yon gouvènman bisefal, yon prezidan avèk yon premye minis, men tou sa ap sòti nan kad yon konsansis, li p ap sòti paske yo chwazi yo epi yo pa chache yon konsansis apre. Se konsansis la k ap konstwi pouvwa a, k ap bay lejitimite a moun ki pou dirije peyi a pandan peryòd tranzisyon an. Se te dezyèm pwen aki antre nou avèk asanble a. Twazyèm pwen ki te gen, se mekanis pou chwazi gouvènman sa a pou monte li. Kòman y ap pwosede e kritè pou yo chwazi moun ki pou vin dirije peyi a. Answit, te gen yon pwen fondamantal e ki esansyèl, se ògàn de kontwòl tranzisyon an. E ògàn de kontwòl tranzisyon an, se li menm ki genyen yon kapasite de evalye tout sa gouvènman an ap fè, de di èske l ap byen gouvène, èske l ap mal gouvène, e gen kapasite de pran dè desizyon sou fonksyònman gouvènman an, ikonpri sou konpozisyon gouvènman an, sou jan ke y ap aji. Donk, se yon òganis de kontwòl ki gen anpil pouvwa de kontwòl de jan gouvènman an ap mache. Answit, e sa nou te dakò ke ki te parèt kòm yon konsansis pou nou, se te biwo de suivi de lakò. Biwo suivi lakò, akò la, se li menm ki esansyèlman pral mete akò a an plas, ki pral fè ke chwa gouvènman an, ki pral fè ke jan y ap deziye kandida pou yo vin nan gouvènman an, se biwo de suivi a k ap asire sa e ki ap pèmèt ke nou arive a bi ke nou te fikse a pou nou monte yon gouvènman de tranzisyon. Donk nou rive nan faz sa kounye a la, akò la kaziman jan Magalie sot raple, kaziman prè, nou pral nan moman de siyati yo, malgre tout lon chemen sa a paske te nesesè, fò nou konprann bagay yo rele konsansis nan peyi Dayiti, sitou konsansis politik, sou kijan pou politik fèt otreman, gen anpil difikilte ladan li, e gen anpil eklèsisman pou fè pou jwenn yon teren dantant sou pwen sa a. Donk, se a pwen sa yo esansyèlman nou rive, e sa ki enpòtan ki rive, se ke moun yo te dakò, e sa yo t ap mande depi lontan nan peyi a, se la kesyon de konferans nasyonal souvrèn. Donk, nan akò sa a, gen yon pwen patikilye, e se youn nan pwen dakò ke k ap parèt nan dokiman an, ke, e ki te nan, deja nan Montana kòm konsansis, men k ap fòmèlman enskri kòm premye moman de sa gouvènman gen pou fè, se monte yon biwo pou la konferans nasyonal, e biwo konferans nasyonal la ap gen dè eleman ladan l, antwot la kesyon konstitisyonèl, kòman pou yo abòde kesyon sa a, èske efektivman se yon pwoblèm denpòtans li ye ki merite yon modifikasyon, ki merite kèlkeswa altènativ a li menm, men se o nivo de la konferans nasyonal ke sa ap deside. Donk se de pwen ke pratikman nou genyen kòm dè eleman aki a kote nou rive jodi a.